3 jou. Sa gen 3 jou, kòman sa te ye? Li te bon. Ok. E ou gen 5 an a mennaj ou an, 3 zan depi n ap viv nan kay. Ou poko janm fè yon ti bo pou yon moun sou bouch? Yon gason sou bouch? Poukisa? Non. Non, poukisa pou m fè l? Ok, kisa w pi renmen nan, ou renmen fè, ou aktiv seksyèlman, like yon moun ki aktiv, ou aktiv seksyèlman oubyen ou pa aktiv, ou frèt oubyen ou cho pou nèg ou? Non, m cho. Ou cho, ok. Kisa w antann pa cho, lè w di cho anpil, ou met anpil dèyè l? Nenpòt lè, nenpòt lè, nenpòt kote, nenpòt fason. Nenpòt lè, nenpòt kote, nenpòt fason. Nan twalèt. Si se la, si se la, si se la espri a monte yo. An, so espri k konn moute yo. Si se la ou andyable. Ok, non, se son espri k konn moute yo, non? Ya, e bon timoun mwen, espri a konn vizite. Ok, ki kote ki pi dwòl? Ki kote ki pi dwòl ou fè seksyèl? Kote ki pi dwòl? Pi nasty, ki pi banal? Pi nasty, pi banal. Yeah. M te ka di on park. Ok, non park. Park timoun oubyen park granmoun? M pa konn ki se, si l te pou timoun, si l te pou granmoun. Sa m te fèk rankontre avèk mennaj mwen, epi m te fèk rankontre avè l, epi lè sa li potko gen kay pa l, bagay sa yo, so, li potko gen kay pa l, m potko gen kay pa m. E swa nou fè l lakay papa m, which is like non, oubyen lakay papa pa l. So, non. Non, e pandan l ap kondi m, nou fè ti mache, nou al mennen m al lakay, bagay sa. Epi m wè yon bèl ti bout mi, bèl ti pye bwa, bèl ti frechè. Epi m te konn, e te summer time li te ye, ou konprann, m avèk mennaj mwen, m just mete chita la, leve ti jip la, chita fè kòmsi se kamè w ap chita. Just Ok. Kòman w di ou fè kòmsi se kay? Non, non, se enteresan. Non, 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 se enteresan. Ou di ou fè kòmsi se kay mè w ap chita, like, montre nou non, moun ki chita kay mè kòman. Byen ranje, e ou chita. Talè, fè yon ti bak pou nou wè, m pa wè. Fè yon ti bak pou nou wè. Fè yon ti bak pou nou ka wè jan w chita, jan timoun kay mè chita. Ok. Ok, epi ou chita, men kòman w move, paske se nan pak gen moun k ap vini, moun ap ale. Ya, but nan kote nou te a, e te kou se pye bwa, epi te gon ti wout, tankou pa toutan gen moun la, pa nan mitan pak la. Tankou moun ap pase. Se tankou nou ap fè lè choz, fè lè choz. Epi si yon moun ap pase. Non, e pa fè lè choz, nou ap fè bagay. M pa renmen lè choz la. Hein? Si yon moun ap pase, nou fè kòmsi se fèy bwa nou ap gade. Oh, jodi a bèl, wi, pye bwa bèl. Oh, gade ti zwazo yo. Men ou stil chita, ou stil chita. Wi, stil, oh, ou wè leve, si w leve kounya, Bagay la ap just kanpe nan lari a konsa. Hein? Si w leve l ap just kanpe nan lari a konsa, ou pa ka fè sa. Misye pa desann pantalon l. Non, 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 non. La se dezipe e pantalon l ye. La pa desann pantalon. Wi, men mwen menm tou. Donk, lè sa m te stil, kounya m pa met pantalèt. Men lè sa m te stil konn met pantalèt, e timoun, bon timoun te ye. Ok. Just pase l on bò. Ok. An kounya, men si se kounya ou pa t ap menm bezwen pase on bò, paske ou pa renmen. Ah, m pa renmen kilòt la, lannuit an. Lè w di lannuit an, sa k fè sa? Ou konnen m gen gwo dèyè, kilòt ap pede antre nan fant dèyè m, toutan fò m ap rale l sòti. Non, sa pral depan de kisa w mete. Non, nenpòt kilòt la. Menm lè son panta. Wè gwosè pantalon sa k sou mwen an? Wè sa? Wè gwosè pantalon sa k sou mwen an? Wè tout espas ki genyen? Si m ap mache 1, 2, 1, 2, l ap moute jis anlè. Talè, vire, vire fè kòmsi se mache w ap mache. Tankou vire fè jan w ta, wi. Si m ap mache 1, 2, m ap mache vit, li pral moute all the way konsa. Ok, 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 ok. Donk menm lè son, wi. Li pa bezwen gwo kilòt, ti kilòt, nenpòt kilòt la l fè konsa. M pa, e fini tou, m pa renmen mak kilòt nan rad mwen. Ok, ok. M pa renmen sou rad ki byen plake, epi yo wè ki fòm kilòt ki sou, ki kote kilòt la chita. M pa renmen sa. Ok, donk san kilòt li ye. San kilòt, san kapòt. All the way. Wi, anben, bagay sa, e konsa tou, si w bezwen ap fè bagay yo san kapòt, e sa vle di tankou ou chwazi yon moun ki responsab, nou tou lè de responsab. Lè konsa, lekòl lage. Ou konprann? Men ou pa ka fè bagay sa avèk 3, 4 moun, lè konsa, fi, w ap kwaze a zonbi nan bwa. Ok, cool. Tande, èske lè sa a ou te vini, misye te vini? Ya. Anben, bon m di w, li pi entens, wi. Tankou, pè, paske ou pè pou yo pa kenbe w. Nenpòt moun ka kenbe w, nenpòt moun ka wè. So, tankou se yon bagay w ap fè an kachèt ki tèlman, li tèlman, e, kòman adrenaline ou ap ponpe. Paske nenpòt moun ka wè, nenpòt moun ka di, sa n ap fè la, oubyen, si yon polis ap pase, li di, deplase. Kounye a, kòman w ap fè deplase? Nou pa ka mache tankou de chen kole. De moun ba ou, yon moun ba ou deja? Gen moun ki ba ou deja oubyen vin pantan sou ou pandan w ap fè, pandan w ap fè? On fwa. On fwa nou te pake nan yon lakou. Bon chans pou nou, kou nou te fèk, kou nou te fèk fini, li te gentan fin mete rad mwen, m te still ap mete kolan sou mwen. Epi m tande nòk, nòk, nòk. On flash flashe, on polis ki parèt nan machin nan. Yo te manke, kote li fèk fini, m tande boum, boum, boum. Li klere avèk flash la. Li di, sa n ap regle la? Sa nou di nou, kè nou sote. Wi, but, tankou mwen menm, nan lakou kote nou te ye a, se lakou kote, on building, so on building kote granmè m te abite. So kounye a, nou oblije di konsa, mennaj mwen di konsa, m vin wè mennaj mwen, mennaj mwen abite la, paske grann mwen te abite la. Ok. Wow, wow. Ou tande fèk, ou tande fèk fini, tankou la, on segonn, Ou, sa rive w deja, ou fè bagay a mennaj ou sou zanmi w oubyen sou zanmi l? Pandan, tankou like, ann di ou nan yon kote la epi gen 2, 3, 4 moun oubyen 2, 3 patnè l oubyen zanmi w epi ou anvi fè bagay ansanm avè l epi ou fè bagay ansanm avè l. Kòmsi devan moun, gen lòt moun, alò pa moun ap gade w non, but gen moun like, nan. Non. Ok, sa poko rive. Ok. Kisa w pi renmen nan pati sa, nan pati fè seksyèl? Kisa w pi renmen? E tankou, it's the vulnerability. Like, jan moun nan vrèman open, jan, kòman di vulnerable an kreyòl? Like, man kòman di vulnerable an kreyòl? Jan moun nan tèlman, e pa inosan, non? Ah, m pa konn kòman di l an kreyòl. Tankou, ou konprann lè moun nan ouvè ba ou, tankou li ouvè ba ou, li just, tankou ou ka santi nanm li. Ou konprann, ou ka santi nanm li. Nan sa l ap fè a, li bay tout li menm. Yes, li bay tout li menm. Ok, men yo di nou. Ya, tankou lè moun nan vrèman renmen w tou, se yon eksperyans diferan. Yon eksperyans vrèman, vrèman diferan. Donk, wè, tout moun di, oh, sèks se sèks, tout sèks se sèks, tout sèks pa menm. Tout sèks pa menm. Lè nou tou lè de renmen, gade, ou ka tande zanj yo ap chante. Ok. Lè nou tou lè de renmen, nou amoure, amourez, vrèman diferan. Ki plis tan ou ka fè ap fè bagay? Plis tan? M pa konn kontwole. M pa konnen. Ok. Ok. M pa konn kontwole, a vrai dire. A chak rapò seksyèl ou vini? Yes. Yes. E mennaj mwen, men sa fè nou ansanm pandan 5 an. Li toujou make sure ke m vini avan l vini. Ki jan w vini? Meyè fason w vini, pi rapid. Meyè fason vini pi rapid. Klitoris. Kòman yo rele sa? Krèk? Krèk, yeah, yeah. Yeah. Donk, ou sèlman di klitoris, sa pou yo fè avè l, pou yo gade l, pou yo, like, pou yo priye pou li. Ah, pou yo, kòman yo priye pou li? Kòman yo priye pou li? Kòman? Se blag m ap fè. Kòman ou di, ok. Pou yo manyen l, pou yo. Pou yo byen niche l. Ok. Ok, donk depi yo byen niche l, meyè fason ap vini. Ok, donk ou pa, ou se yon moun ki plis klitoridyèn ke vajinal. Donk ou plis, ou pa twò e, kòmsi, like, penetrasyon. I think m both. Ok, les deux. M both. Donk pou 60%, m ka di 60% klitoris epi 40% vajinal. Ok, 40% vajinal, 60, ok, ok, ok. Donk, se depi l al nan zòn sa, ou livre ou bay ou menm. Yes.